Bonjour, bonjour tout moun. Ou bonswa, tou depan kote nou ye a. M espere ke Facebook pa blo mwen. Sa fè lontan m pa pase nan kay la wi. Kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Sila yo ki nan 4 kwen mond lan, ki se Ayisyen. M espere nou anfòm, konpatriyòt mwen yo. M fè yon ti pase nan kay la la. Ki moun ki parèt la avan? Mwen salye nou. M fè yon parèt nan kay la la avèk yon kesyon. Michou Nicolas, mon ami, comment ça va? Tu vas bien? E m fè yon parèt nan kay la la pou m fè yon ti pale. Paske mwen se Ayisyen, kòm nou tout Ayisyen. E lòske Ayiti an difikilte, lòske Ayisyen nan difikilte, sa konsène tout Ayisyen. Lòske Ayiti, kan di, va mal, se nou tout Ayisyen k ap sipòte fado a. E se poutèt sa mwen toujou pran opòtinite pou m preche lanmou nan mitan nou antanke frè ak sè, pitit menm manman ki se Ayiti Toma. Mwen ka konprann ke dan le pase, mwen te ka fè yon frè m ayisyen mal, m te ka aji mal vizavi de yon frè, de yon sè, petèt pa inyorans, petèt mwen te gen yon chèn nan lespri mwen. Men depi ke mwen reveye, mwen toujou prè e m toujou di l, mwen mande tout Ayisyen padon. Ke m te di yon pawòl m pa t konnen l te blese w, mwen di w padon. Ke m te di yon pawòl mwen konnen l te blese w, mwen mande w padon, ke sa pa kontinye. E si toutefwa, nan pale koze peyi, nan pale koze chanjman, pawòl mwen ta blese w, mwen pa blese w pa eksprè, mwen blese w paske m ta renmen wè sa chanje. Jodi an, aprè tout sa m ap gade sou twal la, sa di rezo sosyo yo, aprè tout sa m ap gade ann Ayiti, ke m ale souvan, mwen mande jiskilè? E si m ta pran pale jodi an nan jiskilè sa la, m t ap poze anpil kesyon. M t ap mande a chak grenn Ayisyen, jiskilè n ap pran konsyans? M ap mande a chak grenn Ayisyen, jiskilè n ap kiltive lanmou youn pou lòt? M ap mande a chak grenn Ayisyen, jiskilè n ap renmen peyi nou? Paske sa, li enpòtan anpil. Mwen ta prale pi lwen pou m mande avèk nèg ki ap fè politik yo, jiskilè n ap pran konsyans pou ke nou konprann ke se enterè Ayiti dabò avan enterè pèsonèl nou. M t ap mande a chak moun k ap gouvènen peyi a ki di yo se chèf, jiskilè n ap pran dwa granmoun nou, jiskilè n ap pran otorite pou n dirije peyi a, pou n pa kite se etranje k ap dikte nou sa pou n fè? M ta prale pi lwen pou m di ti mesye ke yo rele gang yo oubyen ti mesye yo rele bandi yo, jiskilè n ap pran konsyans pou n konprann se itilize y ap itilize nou? Chak fwa yo ba nou yon zam kenbe, yo voye nou al atake yon frè nou. Men, y ap fè plan pou nou, pou ke yo kapab detwi nou demen, paske yo p ap vle pou nou pale verite, pou nou idantifye yo kòm moun ki t ap founi nou zam, kòm moun ki t ap ba nou lajan pou n al fè zak malonèt. Mwen ta prale pi lwen pou m mande ak moun k ap pratike relijyon yo, jiskilè n ap pran konsyans pou n di pèp la laverite, olye ke nou kenbe pèp la nan esklav, nan esklavaj mantal pou m di, fè l kwè gen yon paradi k ap tann li, li pa sitwayen isiba, pandan ke l ap sal isiba, li pa fè kenn pwogrè pou peyi l avanse, alò ke moun ki te pote relijyon ba nou yo, peyi yo ap avanse de jou an jou. M ta prale pi lwen pou m mande ak moun k ap pratike sòsèlri yo, jiskilè n ap pran konsyans pou n konprann ke sòsèlri a nou ta dwe itilize l pou byenfè, pou n ede moun soulaje doulè, men nou pa ta dwe ap itilize l pou n fè moun kriye, pou n mete dlo nan je manman ak papa, nan je pitit, pou n ap touye moun. Nou pa ta dwe ap itilize l pou n ap touye moun, pou n al leve yo, pou n mete yo al travay nan jaden, pou n mete yo al travay nan magazen. M ta prale pi lwen ankò pou m mande jenès peyi m nan, jiskilè n ap pran konsyans pou n pa kite pil kilti oksidantal anvayi nou, pou n bliye ki moun nou ye, pou n ap viv tankou pèp san idantite, yon pèp san avni, yon pèp san gid, yon pèp san vizyon, yon pèp san objektif. E si m t ap kontinye, m t ap jwenn anpil kesyon pou m poze dèyè jiskilè sa. Men, ann fè on pale bagay serye toujou. M t ap mande ak moun ki sou rezo sosyal yo. M pa kwè rezo sosyal la, yo te kreye l nan objektif pou detwi. Mwen kwè nan premye tan, moun ki kreye rezo sosyal la, li te kreye l pou ke anpil moun ki pèdi kontak yo depi lontan, pou ke yo te kapab rejwenn yo ansanm sou platfòm nan, avan menm pou yo te kòmèsyalize platfòm nan pou yo vin fè lajan. M pa kwè moun ki kreye Facebook lan, li kreye l pou zen, men l kreye l pou l fè lajan, e pou l fè lajan, se mwen menm avè w ki dwe itilize l pou l kapab rantre lajan. Men, lòske m ap gade sa k ap pase sou rezo sosyal yo, sa fè tris. Maten an, mwen te pran kouraj mwen pou m pran yon chèk. M pa konn mesye Napoléon, m pa moun Okap, m pa zanmi Napoléon. Mwen pa nèg Pòtoprens, mwen pa zanmi Mòvann. Men m ap di w byen, kèlkeswa kote n soti nan tout depatman yo, nou se frè ak sè paske nou soti Ayiti. Menm lè n t al nan peyi etranje, nou ta pran yon nasyonalite sou papye. Dayè, mwen di se nasyonalite sou papye paske anndan tout pyès w ap genyen, ou fèt Ayiti. Nan tout pyès y ap ba ou yo, ou fèt Ayiti. Orijinalite sa a, yo pa ka retire l. Ou ka pran yon sitwayènte, donk, pandan w deyò a, men w rete Ayisyen natif natal. Donk, nou gen yon bagay ki soude nou. Nou gen yon lang kreyòl ki soude nou. Nou gen yon abitid manje, manje lakay, menm lè nou deyò. Nou se Ayisyen. Donk, enpòtan, enpòtan, jodi an, pou m di nou, ke w te patizan Morvan, ou ke w te mesye Morvan John Colin, ke w te Napoléon Johnson, ou te fanatik yo, sa ki enteresan, se wè kòman nou kapab rekole moso, nou kapab rekole moso yo pou ke nou kapab ini nou ansanm pou nou batay pou Ayiti. Frè m ak sè m yo, konpatriyòt mwen yo, mwen sonje sa fè lontan mwen wè yon chèk ki gen foto 3 moun, Napoléon, Lamothe avèk yon dam. M pa konn ki moun, m pa chache konn ki moun. E lè a, se te nan dat Petro Caribe t ap fè vale, e pale anpil ann Ayiti. Mwen te di chèk sa. Se vre lè m ann Ayiti m pa t gen chekye nan men m. Men pandan ke mwen te Gwadloup ap etidye, mwen te gen yon chekye. Pandan ke m Lafrans m te gen yon chekye. Pandan m Etazini m gen yon chekye. Mwen konnen kòman yon chèk prezante. Mwen di non an oken ka, chèk sa a, li pa yon chèk ki soti nan Leta, men s on chèk ki se pwopriyete Azi Kolèj. Mentenan, al chache konnen tout sa k dèyè chèk lan, li enpòtan. Men, chèk lan, se pou m ede chak grenn moun ki poko gen chans paske peyi nou pa avanse e nou pa gen mwayen pou n jwenn travay, nou pa gen lajan pou n gon chekye. Donk, se nòmal pou ke mwen ede nou konprann sa. Lè nou gade chèk lan, agoch chèk lan, n ap wè non pwopriyetè chèk la ki se Azi Kolèj. Lè n gade adwat tout anba, n ap wè moun ki siyen chèk lan ki se Johnson Napoléon. Aprè, montan an li enterese w, foto moun ki ladan l yo enterese w. Men m ap di w chèk sa a, se chèk Azi Kolèj li ye. Mentenan, m pa t al chache konnen kisa ki genyen dèyè tout sa. Mwen jwenn yon kòlèg ki voye m al gade sou YouTube, al gade gradyasyon, se yon gradyasyon ki t ap fèt nan Azi Kolèj, donk se nan moman Lamòt te premye minis, Napoléon te envite l kòm speaker vini, epi Napoléon t ap fè pwomosyon pou kolèj li an, li te bay yon chèk 40 mil dola, oubyen 400 mil dola, pou ke e gen Ayisyen ki te kapab benefisye bous pou vin etidye nan kolèj li an isi. Donk, dikou, se pa yon lajan ki bay, men se yon chèk ki prezante de Azi Kolèj, donk chèk sa a l ap rete kòm yon senbòl pou akeyi bousye ayisyen k ap vin nan Azi Kolèj, k ap vin pran yon fòmasyon kèlkonk. Mentenan, se pa paske Lamòt te premye minis, li te nan Petwo Karibe, poutèt sa, li pa ka pale ak nenpòt moun, nenpòt moun pa ka pale avè l, yo pa ka envite l, e depi yon moun envite l, li nan kòripsyon. Sa, se yon bagay ki dwòl. Men sa ki biza, se lefèt ke moun k ap prezante nou chèk la pou di nou men chèk Petwo Karibe an, li gen yon chekye nan men l tou. Li konnen agoch se non li, anba li ka mete sinyati li, anba agoch li kapab mete pou ki rezon li bay chèk lan. Men moun nan li detounen lespri nou pou l fè nou kwè nan yon bagay ki pa sa, epi n ap chache detwi youn lòt. Ou wè kote sa rive? 2020, lè yo te prezante chèk lan, m te fè yon ti bout live. Mwen te di, non, chèk sa, li pa soti nan Leta ayisyen, men se yon chèk Azi Kolèj. Lè a m pa te ta, m pa t menm sou kesyon bagay Facebook, Etazini, ap fè live. Men m te Ayiti, mwen te fè ti live lan, tou kout, rezo a pa t bon. M pa kwè live sa la ankò, piske m pa t konsève l pou l ret lontan, pou m te di, non, chèk sa pa chèk pwopriyete Leta ayisyen, men se yon chèk Azi Kolèj. E sa pa anpeche anpil moun kwè nan bòz, anpil moun kwè nan voye moute, epi kontinye ap akize youn lòt alò ke nou se frè ak sè. Men w konn kote sa pi lèd? Se lefèt ke gen anpil moun ki fòme, gen anpil moun ki vwayaje deyò, gen anpil moun ki ann Ayiti k ap travay nan òganizasyon ki konn chèk, men k ap apiye tenten k ap di sou chèk la. Frè m ak sè m yo, zanmi m yo, konpatriyòt mwen yo, li lè li tan pou n konprann nou dwe fè sa ki dwat. Nou dwe pale sa ki verite. Nou dwe fè sa ki jis, paske se sa k ap ede nou sòti nan sa n ye nan peyi Dayiti. Se pa detwi youn lòt, se pa akize youn lòt, pandan ke n konnen se manti n ap bay. Si m ta pwofite okazyon sa a pou m di, pandan ke John Colem Morvan te sou rezo a, li pale anpil koze ki verite. Konsa tou l pale anpil koze ki pa vre. Mwen sonje m fè yon live deja pou m di atansyon a Morvan, atansyon avèk TT, atansyon avèk chak grenn moun ki itilize rezo sosyal yo kòm enfliyansè, kòm lansè dalèt. Mesye, nou konnen byen ke nou kapab ap fè yon bon travay, men pasyon ak rayisman kapab fè bon travay la vin melanje, tankou yon moun ki gen yon galon lèt ki pran yon kiyè kafe l lage nan galon lèt lan, li chanje koulè e ou vin gen, ou pa vin gen kafe ankò, ou vin gen lèt ak kafe. Frè m ak sè m yo, konpatriyòt yo, jouskilè n ap mete rayisman de kote? Jouskilè n ap mete ògèy de kote pou n konprann nou se frè ak sè? M ap di nou byen, mwen al Ayiti souvan. San manti, pou 2023 la, mwen gentan fè 3 vwayaj Ayiti. Se pa lajan mwen genyen, mwen renmen Ayiti. Mwen ta renmen wè yon lòt Ayiti. Mwen ta renmen wè yon peyi kote mwen kapab mete ti kal konesans ke m genyen avèk moun ki gen pil konesans yo pou n fè peyi a vanse. Anpil pitit Ayiti ki deyò, yo ta renmen tounen lakay pou y al fè ti biznis yo, pou yo sispann viv nan strès nan peyi etranje, strès bil, strès kouri al travay, strès timoun, yo ta renmen viv nan lapè. Men pou sa rive fèt, fòk mwen avè w dakò ke nou gen yon wòl pou nou jwe. Wòl la se pa detwi youn lòt, men wòl la se konstwi yon lòt Ayiti. M sonje, mwen antre Ayiti le 9 ou le 8, non, le 9. Le 8 out mwen antre an Ayiti, le 9 out mwen pral Lagonav. Depi m rive nan Pwent Kanaran, dlo pa ka rete nan je m. Dlo pa ka rete nan je m. Depi m rive nan Pwent Kanaran sou wout 9 lan, jiskaske m rive Sous Matla, mwen twouve m nan yon dezè. Mwen twouve m nan yon dezè. M ap mande m, èske nou tout Ayisyen ki deyò yo, ki gen posiblite gen yon ti kal sekirite, nou pa panse ak tout moun sa yo ki te rete Kanaran, Kanaran 70, ki rete Ti Tanyen, ki rete Sous Matla, èske n pa panse avèk yo? Kot moun sa yo? Lè m gade, m wè pifò kay yo kraze bò chemen an. Lè m gade, m wè tout mèb yo nan lari an. Mwen gade ti frè m ayisyen, frè ak sè ayisyen m yo ki chita bò lari avèk zam nan men yo k ap fimen. Franchman, sa fè m mal. Sa fè m mal. Mwen di w ankò, lè m rive Sous Matla, mwen gade ti frè m yo, ti sè m yo ki chita bò lari a do touni. Sa ki gen ti mayo sou yo, ti bout pantalon sou yo, sandal nan pye yo, ak zam yo nan men yo. Vye mèb moun yo nan lari an, vye kay yo kraze, sa fè m kriye. Yon sèl anvi m ta genyen, si m te gen otorite an, se ta desann al pale avèk yo, pou m mande yo kòman yo santi yo. Men se pa le moman, mwen pa desann. Frè m ak sè m yo, de Kanaran a Sous Matla m ap gade, se bis pa m nan m moute a sètman m wè nan wout la. M pa wè yon kamyonèt k ap pase moute desann, kòm dabitid. Sa fè m konprann yon bagay. Nou sonje ke m fè yon live pou m di ke sektè sa yo rele boujwa an Ayiti an, men sektè ekonomik la ak Leta. Mwen te fè yon live e m di l nan plizyè lòt live. Yo moute yon konplo kont pèp Ayiti an, kote yo ansèkle kapital la avèk 4 dwàn. E youn nan dwàn yo se Sous Matla. Mwen gade se raje k pran dwàn sa. M pa wè yon otorite ladan l, m pa wè yon ajan dwanye ladan l. Èske kounya la, otorite ki te nan dwàn sa yo, ajan dwanye sa yo, yo pa la? Èske se ti mesye frè m yo ki a sapat yo ak zam yo ki vin ajan dwanye nan zòn nan? Èske n wè? Nou gen koze pou n pale. Nou gen koze pou n defann. Olye nou defann bon bagay, nou chita ap fè zen. Nou chita ap siveye zen. Nou chita la n ap ankouraje moun detwi moun. Gen koze. Gen koze. M ap di nou yon ti eksperyans mwen fè. Mwen nan stasyon Gonayiv. Ou konnen l pa menm kote a, yo vin mete l sou wout aryopò a. Mwen mande konbyen kous la? Yo di m 300 dola. Kèk jou aprè, mwen gen yon moun k ap soti Pòtoprens, mwen mande l konbyen l peye. Kous la moute 350 dola. E si w mande yon chofè bis, poukisa w peye 300 dola? Poukisa w peye 350 dola? L ap gen dimal pou l di w li. Paske gen nan lajan ki se pou ti frè m ak sè m yo ki nan lari ak sapat la ak zam nan men yo, pou w kapab lese bis la pase. Nou wè nou gen koze pou n pale? Nou gen koze pou n pale. Olye n pale bon koze, n ap siveye bòz, n ap siveye zen. Konpatriyòt mwen yo, m ap di nou sa. Si yon jou, nou ta wè m moute rezo sosyal yo, pou m vin pale moun mal, pou m vin detwi moun mal, ou mèt kanpe piblikman, di m kanpe sou sa m ap fè a. Wòl mwen se pa pale moun mal. Wòl mwen se pa detwi moun. Wòl mwen se rekonstitiye tout ti moso k te kraze nan mitan sosyete a. Nou gon sosyete k deja kraze an miyèt mòso. Nou gon sosyete divize nan tout dimansyon li. Se moman pou nou ta pale youn ak lòt, pou n wè kòman nou kapab rekonstitiye moso yo. Nou gon sosyete kote tout fanmi yo, yo divize. Olye ke nou t ap chache rekole moso yo, malgre nan doulè, malgre nan tristès, men nou ap chache divize bokou plis. Se nan moman pou m ta di frè m Izo, frè m Ti Lapli, frè m Manno, frè m Bougòy, frè m Ezekyèl, frè m Iska, frè m Babekyou, frè m kòman Jeff, e jan pas. Pou m ta di, mesye, mwen konprann sitiyasyon, men ann gade sitiyasyon manman nou Ayiti. Ann pran konsyans, ann wè si n ta sove Ayiti. Se vrèman trist. E m panse, lefètke m di frè m Izo, sa ka fè anpil moun fache. Menm jan m di frè m Izo a, m ka di tout pastè yo frè m. M ka di tout manbo yo sè m. M ka di tout ougan yo frè m. Mwen ka di tout moun ann Ayiti frè m ak sè m. Paske nou tout ap sibi. M ap ba w yon egzanp trè senp. M ap tounen sot Lagonav, m ap rive sous Matla. Li te apèn 7 è 5, mwen nan bis lan. Solèy leve, epi ou jwenn tout ti mesye frè m yo bò lari a, a zèl sapat yo, do touni, zam yo nan men yo, e sa k ap fimen y ap fimen. M ap poze tèt mwen kesyon, nan yon peyi kote moun p ap travay, pa gen travay, ti mesye yo p ap travay, poukisa granm maten sa a, yo bò lari a? Yo te ka anndan yon kay y ap dòmi. E m ap di w, gen yon bagay ou pa konprann. Menm jan ou menm ou pè pou pran bis pou fè Sous Matla, pou fè Matisan, pou fè Mòn Kabrit, pou fè Plenn nan, yo menm tou k gen zam nan, yo pè. Yo pa konn kilè yon ènmi ap vin atake yo. Yo pè. Se sa k fè yo pa dòmi. Yo prefere ap fimen, chita bò wout lan. Paske y ap siveye, yo pa vle viktim. Èske nou te panse ak sa? Yo menm tou, y ap viv nan lapè. Y ap manje ak kè sote. Si youn antre al fè yon ti dòmi, fòk gen k rete k ap monte lagad. Yo menm tou, y ap viv nan lapè. Se tankou chen an ak chat la. Chat la pè chen an, chen an pè chat la tou. Èske n konprann? Èske n pa wè se le moman pou nou ta preche rekonsilyasyon ak lanmou pou n sove Ayiti? Se moman. Paske m ap di w byen, mesye frè m yo k bò lari an, ou mèt di sa w vle, mesye frè m yo, ti frè m yo k bò lari an, y ap gen wòl yo wi pou yo jwe nan jistis peyi Dayiti. Ou pa konprann sa? Gen moun k ap di touye yo, fizye yo. Mwen m di w, y ap gen wòl yo pou yo jwe nan yon pwosè ekitab lòske n ava gen Ayiti, lòske n ava gen yon jistis. Paske yo menm, majorite nan yo pa janm menm al Sendomeng. Majorite nan yo pa menm gen paspò. Men yo gen gwo zam, 10 000 dola, 11 000 dola ameriken nan men yo. Kanmenm, gen yon moun k al dèyè zam nan pot ba yo. Yo konnen ki moun k ap pote zam nan ba yo. Yo gen wòl yo pou yo jwe. Konpatriyòt mwen yo, pale de Ayiti, se pa yon bagay ki fasil lòske w se yon patriyòt. Pale de pwoblèm Ayiti, Pwopoze solisyon, se pa yon bagay ki fasil lòske w patriyòt. Men lòske w ap voye moute, se fasil pou w voye moute e w ap jwenn anpil moun. Anpil moun vin tande w, anpil moun ap voye etwal, anpil moun ap bat bravo. Les vrais coupables sont les mieux aimés, sont les mieux appréciés. Les vrais coupables, se yo menm nou ancheri. Epi y ap ri nou paske yo divize, yo divize nou pou yo kapab renye sou tèt nou. M ap di nou byen, ann pratike lanmou, ann jete pasyon ak ògèy. Ann pratike lanmou ak bon sans. Sa ap ede nou batay pou n sove Ayiti. Konpatriyòt mwen yo, mwen di nou ann jete pasyon ak lògèy. Ann jete pasyon ak rayisman. Ann pratike lanmou ak bon sans pou n ka gen yon lòt Ayiti. E sa m di pou mesye k ak zam yo ki se frè m ak sè m, m ap di l tou pou mesyedam k ap dirije m yo, mesyedam k ap fè politik yo, mesyedam k ap dirije òganizasyon yo, mesyedam k ap dirije legliz yo, se menm mesaj la. Ann jete pasyon, ògèy ak rayisman, ann pratike lanmou ak bon sans pou ke nou kapab batay pou n sove peyi a. M ap di nou sa, m ap di nou sa, nou parèt lèd. E w konn sa k dwòl lan? Gen Ayisyen k ap bat lestomak yo paske yo byen plase. Gen Ayisyen k ap bat lestomak yo paske yo gen anpil doktora, anpil masters, anpil metriz, anpil lisans. M ap di w, pa gen yon diferans ant Ayisyen Site Solèy, Lasalin ak Ayisyen ki chita Washington nan. Pa gen diferans ant Ayisyen ki nan tèt mòn Petyonvil, Montay Nwa ak Ayisyen ki Sous Matla, ki Site Solèy la. Paske lè y ap pale yo di Ayisyen, yo mete nou tout nan sèl panye. E si y ap jete, y ap jete nou tout. Se vrè ke nan tout ide kolektiv, gen règ eksepsyon pou n respekte oubyen aplike. Men lòske yo di Ayisyen, se nou tout. Ke w te gen paspò ameriken, kanadyen, fransè e ot, depi yo di Ayisyen, li konsène nou tout ki lye ou lonbrik nou mare avèk Ayiti Toma. Se pou nou pran konsyans ke nou tout bezwen fè yon efò. Ke nou tout bezwen pase men nan vizaj nou ou nan je nou pou n retire lasi nan je nou pou n kapab sove Ayiti. Mwen pa gen ankenn santiman de fyète. Dayè m pa gen lajan. M s on pòv malere. M pa gen kenn santiman de fyète paske m gen chans etidye nan peyi etranje. Mwen pa gen kenn santiman de fyète paske mwen nan peyi etranje. Paske nan peyi etranje a m s on esklav a talan. Mwen di w sa nan peyi etranje a, petèt ou ka nan peyi etranje ou santi w fyè, mwen menm mwen s on esklav. Mwen se yon Ayisyen ki nan esklavaj, ki nan dispèsyon. Olye m ta itilize tout konesans ke m genyen pou m sèvi peyi m, mwen mete tout diplòm yo de kote pou m al leve bwat katon. Mwen mete tout diplòm yo de kote pou m al lave bouda ti granmoun. Mwen mete tout diplòm yo de kote pou m al vann pou moun. M pa wè santiman de fyète a. Men m t ap santi m pi fyè si m te kapab itil Ayiti e itil frè m ak sè m yo, konpatriyòt mwen yo. M t ap santi m pi itil si toutfwa mwen te wè Ayiti kote tout moun kapab sikile lib e libè. M t ap santi m pi itil lòske m ta wè mwen gen pouvwa nan men m. M ap pwone yon lòt edikasyon ki baze sou lasyans e lateknoloji. M t ap santi m pi itil lòske m ta wè m gon pouvwa nan men m. Ayiti elektrifye nan tout ti rankwen peyi Dayiti. Moun p ap rele anmwey, timoun p ap rele anmwey, granmoun p ap rele anmwey, yo bay kouran. M t ap santi m pi itil lòske dlo glase pa yon liks nan peyi Desalin nan. M t ap santi m pi itil lòske manje pa liks, machin pa liks, telefòn pa liks nan peyi Desalin nan. M pa wè ki fyète sa genyen pou yon nèg ap di m li reyisi, li gen lajan, alò ke san dout li gen ti fanmi n, fanmi manman n, fanmi papa l ann Ayiti, k ap mouri grangou, ki pa menm gen chans al lekòl. M pa wè ki santiman de fyète ki genyen lòske m met pye m ann Ayiti. M se yon nèg ki mache anpil a pye ann Ayiti. M se yon nèg ki kouri moto anpil ann Ayiti. M se yon nèg ki pran taptap anpil ann Ayiti. M se yon nèg ki pran bis anpil ann Ayiti. E m al Ayiti souvan. Gade figi moun k ap pale a. Lè m ap gade fatra, lè m ap gade fatra ki nan peyi Dayiti, m pa wè santiman de fyète a. M ta renmen wè pou m nan yon peyi kote gen politik k ap aplike pou fatra sa yo pou nou itilize yo a bon esyan pou sèvi peyi a. Frè m ak sè m yo, ou menm ki Kanada, ou menm ki Lèzetazini, ou menm ki Lafrans, Gwadloup, Matinik, Bèljik, Almay, Itali, Chin, Larisi, kèlkeswa kote w ye a, Brezil, Ajantin, Chili, Meksik, nou genyen yon sèl objektif. Objektif nou, se wè yon lòt Ayiti. Se wè yon Ayiti kote tout moun ap viv. Yon Ayiti kote pèp la kapab bay tèt li manje. Tè yo la, dlo yo la, tè yo la, dlo yo la. Ayayay! Men nou pa ka bay tèt nou manje. Konn sa k fè m tris? M ap pase Lasalin vè 7 è ou 8 è di swa nan yon bis. M te anfas APN. 7 è, 8 è di swa. M ap pase Lasalin devan APN. Nan yon bis. Mwen voye zye m anba vye kay kraze yo. Mwen wè plizyè jèn fi a jèn gason k ap fè lanmou. Kòm bis la te kanpe, l ap met moun atè. Pandan m voye zye m anba kay kraze yo adwat mwen, m ap gade anpil jèn fanm, jèn gason k ap fè lanmou. Mwen di yon moun eskize m, ban m voye zye m agoch. Agoch, mwen wè yon lòt foul moun. Mwen wè machann k ap vann te ak pen. M poze tèt mwen kesyon e m di yon moun bò kote m, san dout, majorite moun k ap fè lanmou la a, anba kay kraze sa yo gran, an plennè la, petèt se grangou yo grangou. Genyen k ap plimen la pou yo jwenn lajan pou y al achte yon te ak yon moso pen pou yo manje pou y al dòmi. Kot santiman de fyète m nan l ap ye la? Kot santiman de fyète m nan ap ye la? Frè m ak sè m yo, frè m ak sè m yo, si nou vle rebati yon lòt Ayiti, li posib e nou kapab. M ap di l wi, si nou vle rebati yon lòt Ayiti, gen posiblite, depi nou vle, nou kapab. Mwen sonje, mwen t ap fè yon live, gran frè mwen Masilè, nèg Lagonav, te di mwen, lè m di n ap mache al Vilaj de Dye al Gran Ravin nan, sa n pral fè? Jodi a, m ap di nou, m kite Ayiti semèn dènyè a, le 19, samdi 19, m t ap pale ak kèk nèg, pastè, kèk vyeya nan èpòt lan. Gen anpil moun ann Ayiti konprann sa k ap fèt la. Gen anpil granmoun de sajès an Ayiti ki konprann sa k ap fèt la. Men anpil nèg kiltive, anpil nèg pwofesè, anpil nèg nan Leta fè sanblan yo pa konprann sa k ap fèt la. E m te jwenn yon pèsonaj vè lè ki ka nan 70 an yo, se moun Tigwav, ki repete m tipikman sa m te di nan live lan lè gran frè m Masilè te poze m kesyon an. Li di nou bezwen des hommes et des femmes ki konpòte yo an père de famille pou n rezoud pwoblèm sa a ki gen ann Ayiti a. Pou anpil moun, Se pou yon fòs miltinasyonal ki desann Ayiti pou al pete bal ak ti frè nou ak ti sè nou yo ki gen bal, ki gen zam nan men yo. Ou wè sa m di? Se tande yon fòs miltinasyonal rive ann Ayiti pou al pete bal ak ti frè nou ak sè nou ki gen zam nan men yo. Gen moun ki pral di m se paske mwen enkonsyan, mwen pa konn doulè moun ki ann Ayiti yo. M ap di w, ou pa plis konn doulè yo pase m. Mwen menm viv doulè yo. M s on nèg, mwen s on nèg pou tout moun ki konnen m. Lè m ann Ayiti, ou p ap ka fè diferans ant moun ki sot lòtbò a. Dayè, mwen toujou di yon moun ki sot lòtbò k ap bat mouda l, rive Ayiti ap abiye, chenn, pololo, se paske li s on esklav, se paske l poko pran konsyans. Pa gen anyen ki pi serye ke sa. Se yon moun ki kite Ayiti, k al lòtbò, petèt li gen chans li fè yon fòmasyon, li gen yon metye, k ap redi travay, peye bil, ede ekonomi peyi kote li ye a, peyi dakèy la avanse, ki pa ka di l fatige, fòk l al travay. E sa l fè se li l wè. Ake se jis ke sa. Rive ann Ayiti, konpòte w kòm ti seyè, kòm ti prens. M ap di w byen, se paske moun sa a, li gen yon chenn nan sèvo l toujou. M ka konprann, ou sot lòtbò ou pral konstwi, ou di, olye m met men m pou m travay, ban m bay yon malere viv nan sa m ap fè a. M ka konprann sa. Men pa mete w twò odsi de malere a k ap travay la, paske ou menm tou, sa malere ap fè pou ou a, se li w ap fè pou yon lòt moun. Ebyen, pou m retounen sou kesyon anpil moun ki ta renmen wè yon fòs miltinasyonal debake ann Ayiti, m ap di w sa k ap pase Ayiti a, tankou m te di l nan live yè swa, li plis espirityèl ke l fizik, jan w konprann nan. Se yon gè espirityèl k ann Ayiti ki pèmèt ke espirityèlman nou anime avèk yon ekip santiman negatif e kèk moun ki gen santiman pozitif. Men nan batay sa a, nou pa kapab rive antann nou. Sa sa vle di gè espirityèl? Pou moun ki fè filozofi oubyen ki fè gran etid yo, nou konnen se la refleksyon ki mèn. Se la refleksyon ki domine. Se la panse ki domine, se la panse ki aji. Ann gade byen, ann fè yon ti refleksyon. Si tout pwotestan ann Ayiti, si tout masonlòj ann Ayiti, si tout vodouyizan ann Ayiti, si tout politisyen ann Ayiti t ap panse pou peyi, t ap panse pou peyi, t ap panse pou byennèt, t ap panse pou bonè, an verite, an verite, nou t ap antann nou e nou t ap konstwi yon lòt Ayiti. Men lefètke nou nan yon batay ideyolojik, lefètke nou nan yon batay de panse, chak moun vle se ide pa l la k pou pase. Se sa k nan lespri l la k pou pase, dikou, nou pa janm ka rive antann nou. Vwala poukwa, mwen di nou, se yon batay ki plis espirityèl ke li fizik. Paske se antann nou pa ka antann nou. Politisyen yo pa ka antann yo. Nèg nan gouvènman yo pa ka antann yo. Vodouyizan pa ka antann li a pwotestan. Vodouyizan pa ka antann li a masonlòj. Pwotestan pa ka antann li avèk katolik. Katolik pa ka antann li avèk masonlòj. Donk tout moun vle enpoze ide pa yo. Dikou, tout moun kanpe sou wozèt yo, yo pa ka jwenn antant. Jouskilè n ap fè yon depasman de swa pou n di Ayiti dabò? Sa fè m plezi avèk gran frè m Abner ki rive anba live lan, ki toujou di, li se yon entèlèktyèl tou. Li di, Ayiti pa bezwen entèlèktyèl nan moman an. Ayiti bezwen patriyòt. Mwen repete l, se pa pou m fè l plezi, paske pawòl la travèse nanm mwen, li travèse kè mwen. Li rete nan mwen. Ayiti pa bezwen entèlèktyèl nan moman. Ayiti bezwen patriyòt. E lè tout patriyòt yo fin antann yo pou yo sove Ayiti, lè a tout entèlèktyèl ap gen plas yo pou yo konstwi nouvèl Ayiti n bezwen an. M pa konnen si nou konprann mwen. Mwen pa konnen si nou konprann sa mwen di konpatriyòt Abner di a. Ayiti pa bezwen entèlèktyèl nan moman. Ayiti bezwen patriyòt. Patriyòt lan, li pa fòseman pou l entèlèktyèl. Li pa fòseman pou l pa entèlèktyèl tou. Li bezwen patriyòt. E lè nou fin antann nou pou n konstwi nouvèl Ayiti a, lè a tout entèlèktyèl ap gen plas yo, paske n ap gen yon Ayiti ki gen yon lòt fòm dedikasyon baze sou lasyans, lakilti e lateknoloji. Wi, n ap bezwen entèlèktyèl yo, yon lòt mòd dedikasyon, yon lòt mòd de gouvènans ki pral, yon lòt mòd de jistis ki pral konbat kòripsyon, yon lòt sosyete ki ap chita sou ekite, ki ap chita sou moral. Jodi an, jodi an, nou divize, Ayiti ap deperi. Ayiti se tankou yon manman nan chache lavi pou pitit li. L ap mache, pitit yo grangou, li pasyone de soufrans pitit li. L ap soupire apre delivrans. Kote l ap jwenn manje pou l bay pitit li? Afòs ke l ap mache tèt anlè, l ap panse, epi l tonbe nan yon twou. Li tonbe nan yon twou byen lwen tout pitit li. Li tonbe nan yon twou kote pitit li p ap tande, men vwazen k ap pase, yon moun k ap pase, yo tande yon moun k ap kriye nan twou an. Yo tande yon moun k ap jemi nan twou an. E moun sa a, li pran konsyans l al chache moun mete avè l. Yo vini avèk kòd. Yo vini avèk kòd. Yo vini avèk kòd. Yo mete yon flach nan tèt kòd la. Yo bay kòd la yon ne koulan. Yo mete yon flach nan tèt li. Yo file kòd la desann. E yo tout plante pye yon kote, y ap rale fanm nan monte. Konbyen nan nou k ap koute m la, e petèt ki pral pataje live sa, ou petèt ki pral pataje ide avèk yon lòt moun, ki santi nesesite ak dlo nan je pou nou rale Ayiti soti nan twou kote l ye a? Nou kapab! Nou anpil! Nou kapab. Nou anpil, nou kapab. Èske nou vle ansanm rale Ayiti monte? E pou n rale Ayiti monte, m pa bezwen chèf, ou pa bezwen chèf. Se jis yon inite k ap ede nou rale Ayiti moute kote l ye nan twou an. Sa pa jennen w lè w gade sitiyasyon Kenya e se Kenya ou pral chache pou vin ede w. E Kenya rive an Ayiti, li rankontre ak lapolis, li rankontre ak gouvènman, l al chita anbasad yo. Li tande de twa bout, de twa voum voum Vitelòm fè nan zòn nan. Kenya chanje estrateji. Li di non, li prè pou l vin ede Ayiti, men pou l sekirize anbasad yo, pou l sekirize aryopò, pou l sekirize batiman piblik yo, pou l ede dirijan yo al nan biwo yo, men l pa genyen objektif atake ensekirite a. Waw! Waw! Se pa yon wont? 1803, zansèt nou yo batay. Premye janvye 1804, yo pwoklame endepandans. Kenya pral pran endepandans li an 1963. Kenya fè pati dènyè peyi k pral pran endepandans yo nan kontinan afriken an. Men Kenya vin di w li p ap vin batay kont gang, men l vle vin sekirize batiman piblik yo. Kot polis nasyonal la? Kot ti anbriyon lame ke n genyen an? Frè m ak sè m yo, nou ka retire Ayiti nan tou yo, nan tou kote l ye a. Konpatriyòt mwen yo, pa gen sakrifis ki two gran. Ann met tèt nou ansanm. Ann fè vwa nou retanti nan zòrèy mechan yo. Nou ka retire Ayiti nan twou kote l ye a. Se nan konbit ideyolojik. Se nan konbit lanmou, pataj, n ap kapab retire Ayiti nan sa l ye a. E lè n fin retire Ayiti nan sa l ye an, kote tout nèg ak zam yo ap pran konsyans, kot tout nèg ki bay zam yo ap pran konsyans, kot nèg Leta k ap sitirè yo k ap pran konsyans, kot relijye yo, chèf relijye yo ap pran konsyans, kot fidèl legliz yo ap pran konsyans, kot masonlay, vodouyizan ap pran konsyans. M ap di w byen, la a, chak Ayisyen k ap viv mèt mete 10 dola ayisyen, 10 dola ameriken ansanm nan baskèt fonn, n ap kòmanse debleye peyi a e sove peyi a. M ap di w byen, si w konn pran egzanp fanmi pou w wè kòman fanmi viv, si w konn pran egzanp fanmi pou w wè lè fanmi divize, kòman yo itilize teknik pou ini yo, nou kapab fè menm bagay la tou pou n sove Ayiti. M ap pran yon egzanp trè senp pou m tèmine. Yon manman ak yon papa ki fè 7 pitit. Manman avanse an aj. Papa avanse an aj. Pitit yo gran. Yo kòmanse ap batay pou byen latè ke manman ak papa te posede. Paske moun yo granmoun, yo pa kapab, hein, yo pa kapab jere byen yo ankò. Men manman an poko mouri, papa poko mouri. Pitit yo ap batay pou byen. E nan batay pou byen, yo divize, youn pa pale ak lòt, youn pa manje ak lòt. Manman ak papa, malgre yo avanse an aj, ki konprann soufrans lan, ki konprann doulè divizyon an, yo chwazi envite timoun yo vin lakay yo, vin manje avèk yo. E timoun yo, pou onore manman ak papa, yo pa gen pwoblèm ak manman ak papa, yo gen pwoblèm antre yo pou byen. Epi yo aksepte vin nan envitasyon an. Epi pandan yo chita sou tab la, papa a ki chèf de fanmi an, li gade tout timoun yo. Li di, Gad kòman nou bèl. Madanm, ou pa santi w fyè tout pitit ou yo chita la? Timoun, nou pa santi nou fyè nou chita sou tab la ap manje ak manman ak papa? Èske l pa t ap pi bèl si nou tout ta anbrase youn lòt avan nou kòmanse manje? Waw! Min, moun youn ap twaze lòt, gwonde kòmanse ap fèt. Epi manman an pran lapawòl, li di, Èske nou pa ta renmen m viv pi lontan pou m wè pitit pitit mwen yo? Tout timoun di wi. Men si nou rete divize konsa, m ap kriye nwit kòm jou paske nou divize. Mwen riske mouri pli rapidman posib paske m pa ka sipòte divizyon an. O! Devan mesaj manman an, timoun yo kòmanse ap kriye. Yon premye leve l mache sou yon lòt, ensidswit jiskaske yo rive sou setyèm nan. Se yon fèt. Se yon fèt rekonsilyasyon. Se yon fèt reyinifikasyon de la famille. Manman an kontan, Papa kontan, se dlo nan je, se fèt. E depi lò, tout timoun yo ini. E c'est alors ke yo pral reyini otou de manman ak papa pou yo pataje byen yo. Konpatriyòt ayisyen, yon egzanp konsa li posib pou mwen avè w, k ap batay pou pouvwa, politisyen, moun k ap gouvène. Yon egzanp konsa l posib pou mwen menm avè w, pwotestan, vodouyizan, katolik. Yon egzanp konsa l posib pou sila yo ki nan òganizasyon k ap travay pou blan, kominote entènasyonal la. Si nou pran konsyans, nou aksepte fè mea culpa nou, nou aksepte mache youn kontre ak lòt pou nou di Ayiti dabò. Mwen di w, menm moun ou konsidere k pi mechan an, menm moun w ap rele gang nan, menm moun w ap rele bandi an, w ap sezi wè li pote zam nan l depoze l atè, li vin fè rekonsilyasyon avè w pou sove Ayiti. E lè a, n a va santi nou fyè pou n di Ayiti te nan twou a, nou rale l sòti. Ayiti te ajenou, Ayiti debou. Tout pitit Ayiti yo rasanble otou d Ayiti pou n konstwi Ayiti. Konsa, n a va di n gon peyi, menm jan zòt di l gon peyi. N a va di n gen yon peyi, menm jan zòt di l gon peyi. Olye ke zòt fè n rantre avèk yon fèy papye k gen yon nimewo sou li, men zòt a kite lakay li tou pou l vin achte manje lakay nou. Gen posiblite. Il fut un temps, nou te konn akeyi moun k ap soti jis ann Azi, moun k ap soti nan Mwayen Oryan, moun ki konn ap vin koupe pitimi pou nou, moun ki konn ap vin kase mayi pou nou pou yo gen yon mamit. Nou kapab fè l, nou kapab refè l ankò. Sèlman, ann kontinye preche lanmou olye lahèn. Ann kontinye preche la reyinifikasyon, lantant, olye ke n ap preche ògèy ak divizyon. Se te yon plezi pou m te avèk nou. E si toutfwa, tout moun ki pi gran pase m yo, mwen te pale avèk otorite, mwen mande nou padon. Si toutfwa mwen te blese nou, mwen mande nou padon. E si toutfwa m pa t blese nou tou, ann kontinye pataje chalè lanmou an, pou ke chalè lanmou sa kapab rive nan kè moun kote kè yo glase avèk hèn, avèk ògèy. Pou ke glas divizyon an kapab fonn, glas ògèy la kapab fonn, konsa n a jwenn dlo a pou n lave pye, pou n bale, pou n netwaye, pou n mòpe Ayiti. Konsa, n a va viv tankou moun, menm jan zòt ap viv tankou moun. Ke Kreyatè lavi an pwoteje nou chak e pwoteje Ayiti e mete lanmou nan kè nou. Babay.